Pa fè m sa, Katiana, se paske w te nan konfyolo avè l ki fè l ka peze bouda w. Kòman mwen nan konfyolo avè l? Ou pa menm rekonèt mesye a peze bouda w. Ou pa menm, Katiana, devan vin al montre moun ki peze bouda w. Vin al montre moun ki peze bouda w la. Ap vin responsab avèk nou. Yo peze bouda w kounye a. Men moun ki peze bouda m. Katiana, ou si se misye ki peze bouda w la? Li menm ki peze bouda m. Tann mwen la, m ap vin. Ou si se li menm ki peze bouda w la? M di w wi, e li menm, Chachou. Patizan, sa bouda madanm mwen gen ansanm avè w ki fè w ap vin peze la? Nou menm nèg bò isi, nou gon sèl sou moun nan kò nou. Peze bouda madanm nèg. Wè nèg sa nou fè sa frè. M ap fann figi w tchou. Sa w lè m vin atè, lè w wè madanm mwen koupe l kout je tande frè. Son wont santi. Ann ale cheri. Ala yon sèl sou moun men kou yo te vin. Yo, met 5 dola sou kòb la non men. Kòman met 25 goud sou kòb la Chachou? Sa vle di peye w sot peye l pou fè sa la? Konbyen fwa m di w nèg ki djanm, nèg ki djanm m bezwen, nèg ki gen grenn nan mouda. Konbyen fwa m di w sa? Sanble m pa gen grenn nan mouda m non. Nope.